Nan 2 Timote chapitre 3, m ap li vèsè premye pou rive nan vèsè nevyèm. N ap li, n ap preche nan tout chapit la, men n ap li vèsè sa yo pou ekonomize tan. An nou kanpe pou nou kapab li lapawòl de Dye. Glwa a Jezi. Sache que dans les derniers jours, il y aura des temps difficiles. Car les hommes seront égoïstes, amis de l'argent, fanfarons, hautains, blasphémateurs, rebelles à leurs parents, ingrats, irréligieux, insensibles, déloyaux, calomniateurs, intempérants, cruels, ennemis des gens de bien, traîtres, emportés, enflés d'orgueil, aimant le plaisir plus que Dieu. Ayant l'apparence de la piété, mais reniant ce qui en fait la force. Éloigne-toi de ces hommes-là. Il y en a parmi eux qui s'introduisent dans les maisons et qui captivent des femmes d'un esprit faible et borné, chargées de péchés, agitées par des passions de toute espèce, apprenant toujours et ne pouvant jamais arriver à la connaissance de la vérité. De même que Jannès et Jambrès s'opposèrent à Moïse, de même ces hommes s'opposent à la vérité, étant corrompus d'entendement, réprouvés en ce qui concerne la foi. Mais ils ne feront pas de plus grand progrès, car leur folie sera manifeste pour tous, comme le fut celle de ces deux hommes. Parole du Seigneur. Ou kapab chita. Bondye beni legliz li maten. Sijè a oubyen tèm nan se Le comportement de certains chrétiens dans les derniers jours. Mais le comportement de certains chrétiens du dernier temps. M pa ka pale tout, de tout kretyen, e pa tout moun k ap nan, ki nan eta a. Amèn. Konpòtman kèk kretyen nan dènye tan sa a. Apot Pòl se otè liv oubyen lèt 1 e 2 Timote. Timote se te yon jèn pastè, yon disip de Pòl. E Pòl te konfye anpil tach. E Pòl nan chapit sa la a, chapit 3 a, t ap avèti Timote de sa ki genyen oubyen de danje ki genyen nan dènye tan sa a. Si depi apot Pòl te ekri, li ta pral di dènye tan, e jis pou rive jounen jodi a, dènye tan sa a nou toujou ladan l. E lè w ap li sa Pòl t ap di Timote nan tan l t ap ekri a, e sa n ap wè jodi a, se menm bagay, pa gen diferans. Li te ap ankouraje Timote nan chapit premye a nan 2 Timote a. Li te nan chapit 2 a, li t ap di l, Mon enfant, fortifie-toi dans la grâce qui est en Jésus-Christ. E li t ap di l konsa, Sa w tande de mwen menm an prezans de bokou de temwen, pou l konfye l a dèzòm fidèl ki swa kapab de lanse osi a dotr. E l t ap mande pou l te soufri avè l kòm yon bon sòlda de Jezikri. Paske l t ap di l tou pa gen sòlda, amèn, ki anbarase l avèk lèzafè de lavi. Si l bezwen pran plè ak moun ki anwole l la, fò l travay, fò l fè travay la byen. E apre sa, li kontinye pale avèk Timote, l ap di l, nan dènye jou yo, frè mwen, ap gen tan difisil, ap gen de difikilte. Kote n sot li pou ou a, si w ta fè yon kout pye nan Women premye, vèsè 28 a 32, w ap wè menm pawòl yo repete. Men sèl diferans ki genyen, sa ki di nan Women chapit premye a, li konsène lè payen. Amèn, legliz la. Men kounye a, men Pòl ekri Timote pou l di l, men kòman anpil moun ap ye, sa pa konsène payen, li konsène lè kretyen. Oke, sa nan Women an konsène lè payen, men sa ki nan 2 Timote 3 a, li konsène lè kretyen. Glwa a Jezi. Tout yo make vèsè yo pou w kapab li yo lakay ou. Avètisman a Timote. Li Timote, dans les derniers jours, les hommes seront égoïstes. E nou tout ka fè konsta a, n ap viv nan yon mond se lendividyalism ki prime. Legoyizm se li k prime. Moun pa ba moun regle anyen pou yo, moun ap regle zafè yo, yo ap chache sa ki afè pa yo sèlman. Pa gen lanmou ankò. E Bib la di, nan dènye jou yo, la foi du plus grand nombre se refroidira. Pawòl Bondye a p ap vini, e depi w wè pawòl la di, l ap egzekite sa k di a, w ap wè l. N ap tande maten an. Les hommes seront égoïstes. Moun ki egoyis la, li panse a tèt li sèlman. E sa fè an Ayiti nou tande pwovèb sa a ki di, tout koukouy klere pou je pa yo. A se legoyizm. Se yon pwovèb kretyen pa gen dwa ap di, o tout koukouy klere pou je. Non, koukouy la dwe klere pou tout lòt koukouy. Bondye beni legliz li maten an. Bondye beni legliz li maten an. Lèzòm seront egoyis. E se sa nou wè. O, sa se afè pa m. Sa se klan pa m. Sa se nasyon pa m. Sa se peyi pa m. Ou pa gen dwa pou vin nan peyi sa. Manje sa se manje pa m li ye ak fanmi m. Kretyen, pran prekosyon, si w nan eta konsa, malè pou ou. Tan an difisil, men nou pa dwe egoyis. Li di, Les hommes seront amis de l'argent. Moun pa ba moun valè ankò se lajan. Si ou pa gen kòb ou pa anyen pou moun non. Gen moun depi l te kole avè w, l te byen avè w. Oubyen l te met nan tèt li jan l wè w abiye, li sispèk genlè bagay la te bon pou ou. Men lè l apwoche pre w, li wè sa l te konprann nan e pa sa, li voye w jete, li wè li pa gen kòb, ou pa gen kòb. W ap viv nan yon moman oubyen nan yon tan, se si w gen lajan yo ba w valè, si w gen anpil byen materyèl yo ba w valè. Men e pa sa Bib la anseye nou kòm kretyen. Lè yon moun zanmi lajan, l rayi moun. Li pa vle wè anyen. Epi depi ou renmen lajan, ou vin idolat. Amen legliz. Ou vin idolat. W ap rele lajan, w ap di, gen moun nan k ap di, lajan se san li. Devan lajan, m pa konn moun non. Kretyen pa ka nan nivo sa a. Bondye beni legliz la. Legliz Bondye beni w maten an. Kretyen pa ka nan eta sa a. W ap di lajan se san. W ap di mwen ak lajan m pa konn moun non. Men apot Pòl sa a ekri l di, lajan se yon bon sèvitè, men se yon move mèt. Ou ka sèvi ak lajan. Lajan dwe la pou l sèvi w kòm sèvitè. Lè w bezwen achte kay, pou lajan sèvi w pou achte kay la. Lè w bezwen achte machin, pou lajan sèvi w pou achte machin nan. Men, ou pa gen dwa renmen lajan. L'amour de l'argent est la racine de tous les maux. Tout mal ou wè k ap fèt nan mond lan, tout mal k ap fèt de jou an jou, jou, toutan ou leve ou tande mal, mal, pa gen lòt bagay alabaz se l'amour de l'argent. Divòs k ap fèt yo anpil fwa, se enterè wi. Fi a fin marye ak nèg la, l wè gen bèl kay, anpil machin, l wè gen anpil byen. Li di, bon, m ap kite kèk, m ap retire kèk bagay nan men misye. Li mande divòs, yo divize byen pou l ka pran bèl kay li. Èl tèlman chita san travay, l'amour de l'argent. Gen fi a tèlman renmen lajan, li drive kòl ak nenpòt moun pou lajan. Sanble kòmsi l ap pran maladi, l'amour de l'argent. E papa. Gen nèg nenpòt gas, gen nèg nenpòt fi achte l pou lajan. Sanble kòmsi fi a pi gran pase l, si fi a pi piti pase l, depi gen kòb li foure tèt li. Lajan wi. Humm les hommes seront egoistes, amis de l'argent. Men lajan fè moun fè tenten. Les hommes seront fanfaron. Lè yo di moun se yon fanfaron li ye, yon moun se fanfaron li ye, sa vle di se yon moun ki renmen fè, ki renmen vante tèt li. Se yon moun ki vanta. Li anpil fwa lap vante sal pa menm ye, anpil fwa l ka kelke choz wi, men ou pa gen dwa vante tèt ou. Ou pa gen dwa pouse kòw. O mwen m son entèlektyèl, o mwen m se sesi, ah eh eh, wap ouvè kòw, wap vante tèt ou, non! Kretyen pa gen dwa nan vante tèt li. Anndan legliz, pafwa Bondye fè moun nan yon ti pousyè gras. Li ka jwe yon enstriman, li ka pote yon meditasyon, konprann, li ka dirije yon kilt. Poutèt sa, l ap vante, lè m pa dirije moun pa beni, m se yon gran dirijan, m se yon gran predikatè, m se yon gran bishòp, kounye a m pa yon bishòp nasyonal ankò, m se yon bishòp entènasyonal, m se yon evèk entènasyonal. L ap vante, sa se zèv lachè, ou se yon fanfawon. Kretyen an pa gen dwa fanfawon pou ap vante. Li nan dènye tan an, lèzòm ap oten. W ap tande maten an? Bondye beni legliz la. Yon moun ki oten, se yon moun ki awogan, ki ògeye. E moun sa yo pa konn mal pou abòde l. Tèlman l awogan, tèlman l ògeye, l panse l se yon zafè, yon afè li ye. L ap pale, l pale ak awogans. Li tou prè ka imilye moun. Li tou prè ka jete moun. Amèn legliz la. Yo oten. Anben, lè w wè yon moun awogan, pa etone. Bib la di nan dènye tan an, lèzòm ap oten. Anben, depi w wè moun oten, de jou an jou w ap rankontre ak dèzòm e dè fanm oten. Depi w wè yo konsa, ou mèt konnen e nan dènye tan w ye. Ou menm k ap tande maten an, e siy di dènye tan, moun yo, lèzòm ap oten, moun yo ap awogan, yo ògeye, ou pa ka abòde yo, gen nèg piske l gen mwayen ekonomik, ou konprann, li sesi sela, gen nèg paske l te fè yon ti bout inivèsite, li panse se yon afè li depase moun, gade lè l ap pale, ou konprann, ti jan w chita, sa w te ye konsa, si w pa konvèti nan lanfè w prale. Des hommes à blasphémateurs. Blasfèm. Bondye beni legliz li maten an. Blasfèm se pawòl injurieux, outrage à une divinité ou à une religion. Offense. Wè nan vi nou moun yo renmen blasfème le nom de Dieu. Yo di sa yo vle sou Jezikri wi. Pa konn se jan moun yo ap pale de yo a. Menm moun anndan legliz wi. Bondye konn bay, li pa konn separe. Fo! Moun legliz wi pafwa k ap di sa. Gen moun legliz ap di Bondye sa twò toleran. Li te dwe touye entèl deja. Oh! Ou di wap di Bondye, wap di Bondye sa wap jije Dye pou li di toleran twòp, sa pa regade w. Amen legliz la. Bon si Bondye pat Bondye ou tap vivan toujou? Bondye beni legliz li maten an. Ou genlè konnen w meyè pase lòt yo. Se gras wi. Amen legliz la. Gen moun ki blasfematè, se blasfematè li ye, li renmen pote de rann ofanse, di pawòl enjiriyez sou lòt moun. Pafwa gen moun konpòtman l fè yo pale legliz la mal, fè moun di vye mo sou legliz la. Amèn legliz la. Amèn legliz la. Se Bib la di tout péché sera pardonné, men le blasphème contre le Saint-Esprit pa gen padon. Amèn legliz la. Wap ap blasfeme lè Bondye ap travay, ou di se dyab ki la, lè Bondye ap itilize yon moun, ou di se lwa k nan tèt li. Oh! Quel blasphème! Lè Pòl di kretyen an dwe mande Bondye lespri de disèneman pou disène les choses de Dieu. Bondye beni legliz li maten an. Wap kouri ap lage bagay nenpòt konsa. Dèlè pwofesi a bay, Bib la anseye m li di pinga m meprize pwofesi yo. M dwe egzamine pwofesi yo, pase pwofesi yo pèy fen epi pran sa ki bon. Bondye beni legliz li. Men m pa gen dwa meprize pwofesi a. Alelouya! Pafwa lè pawòl la ap preche, piske pawòl la pa ale nan sans moun nan, se yon pawòl k ap ki vini pou mwen pou l chanje de konpòtman, se yon pawòl ki vini pou l chanje datitid, se yon pawòl ki vini pou l chanje stil de vi l, se yon pawòl ki vini pou l mete l an règ ak Bondye, anben l tonbe di e pa Bondye ki t ap pale, se pwen yo t ap tire, e di yo ta di pastè a, se blasfèm wi. Moun pa respekte grandè ankò. Bondye beni legliz li wi. Lè n te pi piti n tap leve, yo toujou di nou dwe respekte moun.